Bonjou bonswa, kòman nou ye anba tèt chaje sa yo? Se SPRD News ki antre lakay ou, pran ti chèz ba w pou w ka vin tande sa ki pase an Repiblik Dominikèn nan semèn nan. 3 mwa prizon prevantif a madanm ki te vòlè ti bebe ki fèk fèt la nan Santiago, nan lopital ki Maternidad René Klein de Guzmán. Genyen 3 moun ki mouri nan aksidan machin nan vil Casabito, Constanza nan dat ki te 8 oktòb la. 3 zan aprè yo te fin renouvle lopital Moscoso Puello, ki nan zòn Obando nan Repiblik Dominikèn, li gentan ap kraze. Lè lapli tonbe, doktè yo santi se nan lari yo te ye, tèlman li koule poutèt sa doktè yo ap fè grèv. Bous agwo-enpresaryal Repiblik Dominikèn nan ap fè vant ozanchè de pwodwi yo te sezi nan dwàn yo. Yon gwo eksplozyon fèt nan yon apatman ki nan Jacobo Majluta, nan Repiblik Dominikèn, gen yon dam ki blese. Yon kominike televize ke tout moun konnen an Repiblik Dominikèn ki rele Michael Holguín, ki travay nan yon telemikwo pwogram sa rele De Extremo a Extremo. Li twouve non li site nan yon operasyon ki rele Operasyon Bouwo. Operasyon Bouwo se yon plan ke Ministè Piblik an Repiblik Dominikèn mete pou kapab arete yon seri de moun ki twouve non yo lye avèk fwod ki fèt nan koperativ Herrera pou plis pase 2500 milyon peso. Jij la bay yon mwa prizon prevantif a ajan imigrasyon ki vyole ayisyèn nan nan èpòt Las Americas la. Avoka kadejakè a, Oscar de Leon endike ke jij la mete mezi sa akoz presyon medya an liy yo nan dosye sa. Oscar de Leon, se avoka ajan imigrasyon ki fè kadejak sou ayisyèn nan nan ayewopò entènasyonal Las Americas la. Otorite dominiken yo arete Tekashi 6ix9ine aprè li te fin bat yon pwodiktè epi l t al sere nan yon otèl Samana. Yo te rive jwenn li aprè anpil rechèch, te gen anpil polis deyò otèl la. Ayiti pa bay regle anyen pou li pou desizyon Luis Abinader pran pou fèmen fwontyè Repiblik Dominikèn nan. Plis pase mwatye nan sa Ayisyen konsome, yo soti an Repiblik Dominikèn, daprè chif ofisyèl yo, ki montre tou ke Ayiti se dezyèm patnè komèsyal peyi vwazen an. 2 moun mouri nan aksidan pandan fen semèn nan, nan rejyon Ès Repiblik Dominikèn. Chak aksidan sa yo fèt separeman. Sa ki pi resan an fèt dimanch pase a nan maten. José Robles Garcia se non moun ki mouri a. Li gen 45 an. Aksidan sa pase sou otowout de lès ki gen kòm jiridiksyon San Pedro de Macorís. Garcia te sou yon motosiklèt lè machin nan frape l lan. Li frape nan tèt. Ministè piblik aplike Operasyon Bouwo. Yo arete 7 chèf koperativ Herrera yo akize ki komèt fwod pou 2500 milyon dola ameriken, jiyè ki te pase a. Ansyen prezidan Leonel Fernandez di konsa, releksyon Abinader la se tankou yon kannòt ki pral chavire. Yo p ap ka rive nan bon pò paske Abinader pa rekonèt ke pèp dominiken an ap pase nan yon moman ki trè difisil. Sitou nan moman kriz politik sa. Ministè Kilti a an Repiblik Dominikèn deja envesti plis pase 700 milyon peso nan reyabilitasyon de anpil moniman atravè tout peyi a, pou prezève patrimwàn kiltirèl yo. Yon otobis fè aksidan dimanch ki te pase a, nan kafou Sabana del Puerto, nan zòn Bonao pwovens Monsenyè Noel. Aksidan sa gen plis ke 20 moun ki blese daprè 911. Yo denonse ke Dominiken imigrasyon te konfonn ak Ayisyèn nan yo fè kadejak sou li pandan yo pa t janm konn kote l te ye a. Paran li asire nou ke yo te depòte l Ayiti, malgre imigrasyon di nou yo pa genyen l nan moun ki anrejistre yo te voye Ayiti. Kounya fanmiy lan santi yo anpè paske yo jwenn li. Aprè 23 jou de soufrans, paran li asire nou ke yo te depòte l Ayiti malgre imigrasyon di nou yo pa genyen l nan moun ki anrejistre yo te voye Ayiti. Cristina Martinez Lorenzo te depòte le 20 septanm ki te pase a aprè yo te konfonn li ak Ayisyen paske li pat gen kat idantite sou li. Yo arete manm yon rezo vòlè ki konn vòlè kawotchou nan machin de liks nan Santo Domingo. Daprè lapolis, kèk nan prizonye yo te lokalize veyikil e lòt moun te vòlè kawotchou yo ak akseswa yo. Swadizan antisosyal yo te idantifye machin ak kawotchou machin ki koute chè. Abinader bay gang ayisyen yo yon pinga, li fè konnen pi move bagay ki ka rive yo se vini an Repiblik Dominiken. Li fè konnen gouvènman dominiken an gen grenn nan bouda l e y ap siveye tout ti detay sou gang ayisyen yo. Si yo ta antre Sendomeng sa k rive yo se pa yo. Li mande yo sa pou yo fè ki pi bon se livre tèt yo bay kenyen yo pou Ayiti ka pasifye sinon bagay lan pap dous pou yo. Luis Abinader te pale nan yon rankont li toujou gen ak laprès ki rele La Semana. Gouvènman an pral bay plis pase 58 milyon peso pou ministè defans lan an 2024. Ministè Defans lan pral gen anviwon 58 313 milyon pou envesti nan lame dominiken an, plis pase 230 milyon dola yo anvizaje pou monte miray nan fwontyè a. Depi 2022 gouvènman an te achte ekipman militè yo, gen 2 elikoptè k ap vini nan 2 mwa ankò, sa vle di nan mwa desanm. Repiblik Dominikèn ke anpil moun konn ap fè lwanj pou li nan pwòpwete, jounen jodi an li plen avèk fatra. Malgre depòtasyon anpil Ayisyen avèk anpil aktivite ki ap fèt, anpil aktivite vin pa fèt menm jan yo te konn fèt la ankò, mèt di Repiblik Dominikèn vin pa menm jan l te ye avan, donk fatra nan tout kwen pa yon esepsyon nan tout sa ki ap pase an Repiblik Dominikèn. N ap fè yon ti kout pye nan entènasyonal la. Konsèy Sekirite Nasyonzini an vote lendi pase a rezolisyon Etazini te prepare sou deplwaman fòs la, ke Kenya li menm gen pou l dirije a. Gang ame twouve yo nan anpil pati sou teritwa peyi Dayiti a. Lendi pase a, Konsèy Sekirite Nasyonzini an te tande rezolisyon Etazini te prepare sou fòs entènasyonal ki pral ede otorite ayisyen yo nan batay kont vyolans gang lan. Dokiman sa a etabli, pami anpil lòt bagay, kote ke pral anba kontwòl fòs ame sa a pandan yon peryòd de yon ane. Y ap pèmèt fòs sa a akonpanye Polis Nasyonal Ayiti a, ki pa gen anpil finansman ak resous, ak sèlman anviwon 10,000 ofisye aktif pou yon peyi ki gen plis pase 11 milyon moun. Daprè The Associated Press, ki gen aksè a dokiman an, samdi pase a, fòs la ki ta dwe dirije pa Kenya ap gen pou ede lapolis ayisyen an sekirize sit enfrastrikti kritik ak kote transpò piblik tankou ayewopò an, pò ak kèk zòn espesyal. Nou toujou sou fòs miltinasyonal la, Etazini mande plis sipò nan deplwaman fòs miltinasyonal la ann Ayiti. Apwobasyon fòs sa a rive prèske yon ane apre gouvènman ayisyen an li menm te fè demand lan bay Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Li di pèp ayisyen an merite santi yo ase an sekirite pou yo al vote epi pou yo eli demokratikman yon gouvènman ki reprezante enterè yo. Lèzetazini mande lendi pase a pi gwo kolaborasyon a lòt peyi pou sipòte fòs miltinasyonal ki pral deplwaye ann Ayiti a, aprè yo te fin siyen rezolisyon an nan men Konsèy Sekirite Nasyonzini an. Nou toujou rete nan zafè fòs miltinasyonal sa a, Etazini rele deplwaman fòs ann Ayiti a pwogrè enpòtan, men li mande plis èd. Blinken mande kominote entènasyonal la ak aktè politik Ayiti yo pou yo kolabore pou retabli lòd. gang ayisyen yo pral gen pou konfwonte ak fòs miltinasyonal ki pral deplwaye ann Ayiti a. Jean Victor Généus, ki se minis afè etranjè Ayiti a, remèsye Konsèy Sekirite Nasyonzini an paske li apwouve fòs la pou peyi li. N ap tou fè w konnen ke Larisi ak Lachin te absteni nan vòt la. Sa vle di yo pa vote ni pou kont, ni pou. Yo rete net. M sonje gen yon ti pwovèb ki di, si w pa avè m, se paske w kont mwen. Antouka, depi w wè sa gen kèk enterè ki pi enpòtan ke enterè Ayiti. Ann fon ti kout pye Etazini. Etazini ak Ekwatè garanti respè dwa moun ak souverènte Ayiti selon Nasyonzini. 43 imigran, sitou ayisyen yo te arete, dwe peye amann sou zile Bahamas la. Ayisyen yo te resevwa amann ant 1000 a 3000 dola, epi si yo pa peye, y ap ba yo prizon apre yo fin peye tout amann epi yo fin egzekite santans yo, y ap bay lòd pou yo remèt tout imigran yo bay depatman imigrasyon. Charlotte Sénat se tifi a ki te fè fas avèk gwo danje sa a, kote ke yo te kidnape l. Lendi 2 oktòb 2023 pase a, Charlotte Sénat ki genyen 9 an te disparèt pandan yon vwayaj kan nan nò eta New York. Daprè otorite yo, gen plis chans pou se kidnape yon endividi ta kidnape Charlotte. Pandan Charlotte t ap monte bisiklèt, ebyen, samdi swa 30 septanm 2023 nan Moreau Lake State Park, anviwon 35 mil nan nò Albany, New York, yo te jwenn endividi sa a. Lapolis te bay yon alèt Amber nan dimanch maten apre yon rechèch vas ki te kòmanse samdi, lapolis te di yo te jwenn Charlotte Sénat an bòn sante. Otorite yo te di lendi yo te jwenn tifi 9 ane a ki te disparèt nan yon pak nan nò eta New York la an sekirite epi san danje pandan lapolis te rive arete yon endividi, pou nou pa di yon sispèk. Toujou nan Etazini, nou pral pale w de koripsyon. Jijman kont senatè Bob Menendez ak madanm li fikse pou 6 me, 6 me ki ap vini la a. Lejislatè a ak madanm li yo akize de kòripsyon Senatè Bob Menendez kite tribinal federal mèkredi 27 septanm 2023 nan New York. Menendez te plede non koupab nan akizasyon federal ki te di ke li te itilize pozisyon pwisans li an kachèt, ankouraje enterè moun peyi Lejip yo ak fè favè pou biznisman lokal yo an echanj lajan kach ak lò. Repibliken Matt Gaetz te deplase, li mande pou gen yon vòt pou konnen si McCarthy ta dwe rete an chaj li genyen kòm prezidan chanm nan. Depite repibliken Matt Gaetz, youn nan pi gwo kritik fawouch prezidan chanm nan, Kevin McCarthy, reponn kesyon jounalis yo apre yon diskou nan chanm bas la nan Capitol Hill, lendi 2 oktòb 2023 ki te pase a nan Washington. Biden mande pou yo nomine rapidman yon nouvo prezidan nan chanm nan prese prese. Prezidan chanm repibliken an, Kevin McCarthy, pale ak sipòtè yo sou efò pou yo mete yon lòt moun nan plas li pou yo ka evite yon fèmti de gouvènman iminan, vandredi 29 septanm ki sot pase a, nan Washington. Toujou Etazini, ankèt la kounye a kouvri kamyon pikòp F-150 ak modèl SUV Explorer, Bronco, Edge, Lincoln, Nautilus ak Aviator. Otorite ameriken yo te elaji ankèt yo sou pwoblèm motè nan Ford Motor. Genyen prèske anviwon 709 mil machin ki genyen pwoblèm motè. Yo jwenn 30,4 kilo kokayin k ap flote sou yon plaj Florid. Dwòg la gen yon valè apeprè 970 mil dola ameriken. Trump. Ou nan fwod, papa. Ansyen prezidan Donald Trump nan tribinal nan vil New York le 2 oktòb 2023 pase tout jounen an. M pa konn si l manje, m pa konn si l bwè, men l pase tout jounen an. Jijman kont Trump pou fwod la ap dire jiska 22 desanm. Trump te parèt an pèsòn pou l asiste agiman defans li yo. Jijman Trump ak pitit li yo pou fwod pral dire jiska fen desanm, an nou di 22 desanm jan ke yo di l lan. Jij nan New York klarifye kòmantè sa a ke Trump entèprete kòm yon viktwa legal pou li. Avoka defansè Donald Trump te konsidere ke pifò akizasyon yo nan pwosè fwod la te envalid. Li fè konprann ke yo ekspire. Sa vle di yo pa bon. Toujou nan Etazini, senatè North Dakota ak fanmi l mouri lè ti avyon yo t ap vwayaje a te fè aksidan nan Utah. Pwofesè Alisa McCommon ki se yon pwofesè ki twouve li Ozetazini, ebyen li te fè kadejak sou yon ti gason ki genyen 12 an, lapolis te arete li. N ap tou fè w konnen ke li aktyèlman la a yo ba li libète kondisyonèl, men se paske li ansent, li twouve li ansent pou ti gason an aprè ke l te fin fè kadejak sou ti gason an. N ap tou fon ti kout pye nan zafè medsin, konsèy pou w ka viv an sante. Yon doktè pataje sekrè li pou yon vi an sante. Nou vle pale de doktè Lauren W. Jensen, oftalmològ sètifye ki genyen biwo li nan Carrollton, Georgia, Etazini. Li fè konnen si nou vle rete an bòn sante, fòk nou toujou rete nan kontak ak lanati. Sa vle di kote ki gen anpil pye bwa, pye flè, etc. Li fè konnen si w ap viv nan yon espas ki limite, ou ka mete flè oubyen kèk pye bwa ki pa leve twò wo nan fenèt lakay ou. E pa bliye fè egzèsis chak jou pou w kenbe kò a djanm. Yon moun ki ap travay, pa kouri jibile avan lè. E si tout fwa ou ta vle fè sa, bat pou w ta fè travay kòm volontè, oubyen a tan pasyèl, paske sa ap ede sèvo a anpil pou w ka viv an bon sante e viv plis. Etazini mande Meksik pou arete plis trafikan dwòg epi kraze plis laboratwa dwòg. Etazini ap chèche plis aksyon nan men Meksik kont trafik fentanyl yo. Etazini mande Meksik pou li demonte plis laboratwa fentanyl epi arete trafikan dwòg yo. Aktè Hollywood yo chèche mete fen nan grèv la ak nouvo chita pale sou negosyasyon ke yo genyen an. Nou sonje ke aktè yo te ap fè grèv, ebyen kounya la yo kanpe sou grèv la paske yo kòmanse nan negosye pou ke yo pa itilize entelijans atifisyèl nan plas yo. Meksik rekonèt ke anviwon 10,000 imigran rive chak jou nan fwontyè li genyen ak Etazini. Prezidan Lopez Obrador te pale lendi pase a sou koulwa migratwa a nan teritwa meksiken an. Gen anpil moun ki fè liy tou pre yon miray fwontyè pandan y ap tann pou yo mande azil apre yo fin travèse fwontyè a. Ganyan pri Nobèl Joris Man kounye a vle eradike Kovid 19 oubyen Kovid 19 pou tout tan gen tan. Joris Man ap chèche vaksen definitif kont Kovid 19. Joris Man te pran pri Nobèl nan medsin an 2023. Li se yon Ameriken, l ap planifye pou revolisyone vaksen ak yon apwòch inivèsèl sou Kovid 19 la. Rezèv Federal la elaji prezans li sou rezo a, li kreye kont sou Instagram ak Threads. Si yon moun ta bezwen konnen plis sou Rezèv Federal la, ou kapab ale sou Instagram avèk Threads. Rezèv Federal Ameriken an vin sou Instagram pou ankouraje edikasyon ekonomik. Jerome Powell lanse kont Fed sou Instagram pou ankouraje edikasyon finansyè, daprè deklarasyon li. Nou pral fè yon ti kout pye Kanada, gen yon lous ki touye yon koup nan pak nasyonal Kanada a. Yon lous touye yon koup nan pak nasyonal nan Kanada. N ap raple w ke sekirite a te touye lous la pou lous lan pa te touye plis moun nan zòn nan. E tou, n ap tou fè w konnen ke non sèlman lous la te manje, te touye koup la, ebyen li te touye chyen koup la. Sa vle di se te yon lous ki te vrèman anraje. N ap fè yon ti kout pye nan Larisi. Putin fè konnen ke avyon chèf Wagner Group la te eksploze akoz yon grenad ki te anndan avyon an. Prezidan an endike ke envestigatè yo pa jwenn okenn prèv ki montre avyon an te soufri yon enpak ekstèn. Nan imaj videyo ke yo montre nou, lafimen ap monte nan debri yon avyon prive ki te tonbe toupre vilaj Kuzhenkino, rejyon Tver, Larisi, 23 out 2023. Avyon an te pote lidè mèsenè Yevgeny Prigozhin, chèf Wagner, ak 9 lòt moun, yo tout te mouri. N ap raple w ke Yevgeny Prigozhin se te moun ki te pran lèzam pou te al atake vil Moskou an. Malgre li te tounen sou desizyon an, men sa pa pran anpil tan, li twouve lamò li. Men Putin fè konnen ke li menm li inosan paske pa genyen yon atak ekstèn, se jis yon atak entèn. Sa vle di, nan zam ke mesye yo te pote, grenad ke yo te pote, se yo menm ki rive eksploze. Gen yon jounalis ki rakonte kijan li difisil pou entèvyouwe Prezidan Biden. Li di mwen pa t janm kapab fini fraz yo, paske Biden se yon ti granmoun ki tèktèk. Ansyen jounalis ESPN lan te raple eksperyans lè li te fè entèvyou ak prezidan an. Ansyen jounalis sa li rele Serge Steele. Joe Biden nan entèvyou li te fè avè l nan 2021 an te vrèman difisil paske Joe Biden se yon ti granmoun ki tèktèk. Yon Dominiken rakonte kijan li te swiv dife a nan disko yo nan Murcia, ann Espay, kote 13 moun te mouri. Zak solidarite ak viktim yo te fèt pandan ponpye ki te travay dimanch 6 zè nan maten nan zòn Atalaya yo t ap sòti epi yo te kwaze avèk dife a. Ebyen se youn nan rezon ki fè ke li te siviv paske si yo t ap tann pou se ponpye ki te vini yo te ka li menm sitou li te ka gentan mouri. Drake, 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 Drake. Drake anonse li pran retrèt tanporè nan mizik akoz pwoblèm sante. Nou prèske pèdi Drake. Drake pran yon ti repo nan mizik, li fè konnen li gen yon ti pwoblèm sante. N ap raple w ke Drake se yon rapè kanadyen, li gen anpil fanatik e fanatik li yo te sezi lòske yo te jwenn nouvèl sa a. Men, nou di sa pa pwoblèm paske yon 1 an sèlman, nou panse ke l ka gentan rekipere. Nou fon ti kout pye Etazini toujou, Latino ki enplike nan dosye koripsyon Bob Menendez yo se Dominiken. Manman penmba. Wouy, wouy, manman frenk. Detay sou dosye koripsyon José Uribe ak Senatè Menendez parèt nan dosye a kòm moun ki bay madanm senatè a yon machin de liks an echanj de kèk favè. Se yon dominiken wi papa. Manman frenk. Sa se non dominiken ki enplike nan dosye koripsyon kont Bob Menendez la. M pral ba w li papa. José Uribe ak Salomon Merguen. Sa se non dominiken ki enplike nan swadizan ka koripsyon avèk mesye demokrat Bob Menendez. Pwoblèm nan rèd pou dominiken yo! Yo jwenn yon fanmiy dominiken mouri nan New Jersey nan yon ti lokal. Sa ta sanble yon omisid swisid. Fanm nan te depoze yon plent nan leta kont mari l daprè fanmi l. fanm lan ak 2 pitit li yo te swadizan asasinen pa mari a ki rele Eugenio Severino. Etazini pral ede Panama devlope yon pwogram pou depòte imigran. Move nouvèl. Sa son move nouvèl. N ap raple w ke La Mezon Blanch ap planifye pou l dedye 10 milyon dola pou ede otorite panameyen yo depòte plis imigran ki ap fè tranzit pou antre Etazini. Migran ki t ap eseye rive nan peyi Etazini yo te etabli yon kan nan Lajas Blanca. Lajas Blanca se yon ti vil ki twouve li nan Panama, se yon ti pwovens ki tou prè Darien. Ebyen, sa te pase samdi 23 septanm nan. Majistra New York la pral vwayaje nan Amerik Latin pou li aprann bon jan reyalite imigran yo epi pou l kapab pwofite konnen peyi yo. Li te lè pou l te fè sa. Majistra New York la ki se Adams, misye pral vwayaje nan Meksik, Ekwatè, Kolonbi ak Panama pandan jou sa yo. N ap raple w ke majistra New York la gen yon mesaj trè klè, li di konsa ke vil la plen, moun yo pa vini, moun yo pa vini paske vil la plen li pa gen kote pou l mete yo. Li di moun ki ap chèche azil yo al chèche l yon lòt kote men vil la plen, pa vini. Se sa New York di. Otorite meksiken yo fè konnen avan chen yo te sekouris oswa truckers, ti chyen ki twouve yo nan lame meksiken yo te ale nan jaden danfan. Se pa jaden danfan mesye. Si se te mwen menm m t ap di jaden chyen. Paske anfan, jaden danfan se pou timoun. Men sa se jaden chyen. M pa konnen non. Nan sant la, chyen yo fè fèt epi yo pase premye mwa yo ap resevwa fòmasyon de baz. Yon seri de ti chyen bèlj, alman, malinwaz, yo rete nan sant pwodiksyon kanin lame meksiken an ak fòs ayeryen nan San Miguel de los Jagüeyes. Rekò Guinness, rekò Guinness, yon fanm 104 lane espere kraze rekò pou pi ansyen parachitis nan mond lan. E li vle genyen rekò Guinness sa a a tou pri. Nan dat premye oktòb 2023 a, nan Skydive Chicago nan Ottawa, Illinois, yon dam 104 lane ki rele Dorothy Hoffner te vin devni moun ki gen plis laj ki fè parachitis nan mond lan. Moun ki te ede l moute avyon an e ki vole ak li nan parachit la te rele Daniel Wilsey. N ap fè w konnen apre 10 jou Dorothy Hoffner te fin antre nan rekò Guinness lan, ebyen li jwenn lanmò li sou kabann lakay li. Sa se yon gwo doulè pou tout moun ki te konnen nouvèl sa a, ebyen Dorothy Hoffner mouri aprè 10 jou ke li te tonbe nan parachit la, ke li te vole nan parachit la. N ap fè w konnen ke Dorothy Hoffner se granmoun 104 lane ki te vòltije nan parachit premye oktòb la, ebyen aprè 10 jou li twouve lanmò li sou kabann lakay li. Nan La Avàn, Kiba, prezidan an blame Etazini pou lanmò 10 imigran kiben nan Meksik. Kiba kritike politik imigrasyon ameriken an paske nan opinyon li, Etazini privilejye Kiben yo, sa pèmèt ke Kiben yo vin deplase anpil pou yo fè tout mwayen pou rive Etazini. Florid egzekite yon prizonye ki te kondane pou asasina 2 fanm an 1996. Sa a se sizyèm egzekisyon jiskaprezan pou ane sa a nan Florid. Madi sa a, Florid te egzekite Michael Dwayne Zack III, 54 piki letal ke yo ba li, Ebyen se te sizyèm egzekisyon an pou jiskaprezan. N ap raple w ke mesye sa a te touye 2 fanm an 1996, sou kòt nòdès eta sid nan Etazini. Inivèsite Stanford pral peye 1,9 milyon dola ameriken paske li pa rapòte finansman etranje li genyen. Pou nou avanse, n ap fè w konnen ke Inivèsite Stanford vyole lwa lè yo pa rapòte pèman ki soti aletranje. Nan sans sa a, Inivèsite Stanford, ki sitiye nan Kalifòni, pral oblije peye amann ke nou sot di ki se 1,9 milyon dola bay otorite Etazini yo paske yo pa rapòte pèman ke kèk nan anplwaye li yo resevwa ki sòti nan peyi etranje. Gouvènè Ilinwa a avèti Biden ke arive imigran yo nan eta li a pa ka kontinye toujou. Gouvènman New York la di menm bagay la, e gouvènman Ilinwa a ap repete. Sa vle di, Etazini prèske di nou pa kapab ankò avèk imigran yo Biden. Ilinwa pa gen kote ankò pou mete plis pase 15 mil imigran. Demokrat Jibe jodi a, Pritzker te avèti Prezidan Joe Biden ke eta li a ap fè fas a yon sitiyasyon ensoutenab akoz arive masiv moun k ap chèche azil. Se poutèt sa li bezwen Lamezon Blanch lan pran mezi ijan pou konfwonte sitiyasyon an. Direktè US Interagency Task Force Sud vizite baz Air San Isidro an Repiblik Dominikèn. Direktè Joint Interagency Task Force Sud nan Kòmandan Sid Etazini an te rankontre madi ki sot pase a kòmandan jeneral Fòs Ayeryen Repiblik Dominikèn nan epi selebre reyalizasyon tou de enstitisyon yo nan batay kont krim transnasyonal. Etazini otorize vaksen Novavax aktyalize kont nouvo varyan Kovid 19 lan. E tou, vaksen monovalan sa a bay moun ki gen plis pase 12 an. Sa vle di, se fòk ou gen anviwon 12 an ou plis pou ke w kapab pran vaksen sa a. Epi n ap tou fè w konnen ke li anile premye vaksen orijinal Novavax la, kounye a la li bay vaksen ki aktyalize a. Airbnb, ou p ap ka lwe yon apatman antye, sa se restriksyon ki genyen nan New York. Nouvo dispozisyon yo te antre an vigè 5 septanm ki sot pase la a. Platfòm nan te di otès li yo ke yo te gen 2 opsyon, enskri ak otorite lokal yo oswa ofri aranjman pou plis pase 30 jou. Biden mande alye prensipal li yo pou kowòdone èd pou Ikrèn, Mezon Blanch lan reyafime ke èd ameriken an bay Ikrèn ap kontinye, toutan sa nesesè. Alon Prezidan Biden, papa. Pwoblèm nan kan imigran yo. N ap fè w konnen ke zòn ki rele El Paso, li anrejistre rekò anyèl sou lanmò imigran. Plis pase 148 imigran mouri pandan ane a. Rezon an se chalè, bèt, ansanm avèk lòt bagay. E tou, pandan ete a, gen plis pase 100 imigran ki mouri. Nou rive nan bout jounal la. Pa bliye kòmante, pataje, abòne e like. Konsa, ou kapab jwenn rezime tout sa k pase an Repiblik Dominikèn nan semèn nan.